Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et doit le sauver. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent soumises à vos maris en toutes choses. Maris, aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier par la parole, après avoir purifié par le baptême d'eau, afin de faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. C'est ainsi que maris doivent aimer les femmes comme leur corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Car jamais personne n'haït sa propre chair, mais il la nourrit et prend soin comme Christ le fait pour l'Église, parce que nous sommes membres de son corps. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ce mystère est grand. Je dis cela par rapport à Christ, à l'Église. Dernier verset. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même, et que la femme préserve son mari. Parole du Seigneur. Frères et sœurs bien-aimés, la paix de Dieu avec nous. La paix de Dieu avec nous. E aprèmidi ankò, nou santi nou kontan pou nou kapab prezante le message de la parole de Dieu tiré du livre d'Éphésiens au chapitre 5, le verset 22 au verset 33. Frè e sè byeneme, nou wè kote ke lapot Pol li menm fè de rekòmandasyon a moun ki deside pou yo kapab rantre dan langajman di maryaj. E la mwen wè Pòl ap pale avèk medam yo, epi devan Pòl pale avèk mesye yo. E pi devan ankò, li pale avèk moun ki akote moun ki gen pou marye yo. Li pale avèk yo. Li pale premyèman avèk medam yo. Li di, Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Premye mo nou ta vle pote atansyon, se yon lòd ke Pòl pase nou. Li pase nou yon lòd, li pase medam yon lòd. Li di, Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Sa vle di, menm jan yon fi li renmen sèvi Bondye, lè l ap rantre nan prezans de Dye nan legliz, li wè kòman l rantre avèk yon soumisyon, avèk yon respè, li rantre avèk yon silans, li soumèt. Soumèt la, li siyifi se ABC. ABC w. Soumèt la se, li siyifi tande lòd ke yo pase w. Se sa soumèt. Se tonbe dakò. Se asèpte. Kwake l kapab parèt difisil nan emosyon pa w, nan volonte pa w, men depi w marye, ou gen, ou sou lòd, ou gon chèf, yon chèf ki la tout sa w ap fè, ou dwe pran relasyon avèk li e mete l okouran e se di l kisa ou gen pou fè. Se sa. Soumisyon an, ou gen yon moun menm lè li deplase li pa la, li kite w lakay la, li kite w yon kote, kèlkanswa distans ke l twouve l, e kèlkanswa sa w ta vle fè, ou dwe rantre an relasyon dyalòg kominikasyon avèk li pou l mete l okouran e pou adrese l, pou l tande deklarasyon li, ide li, jiskaske li tonbe dakò avèk ou, epi konyè a ou lib pou kapab fè sa w vle fè a. Lè w poukont ou, ou poko marye, ou se yon moun ki lib, ou ka fè sa w vle, ou ka soti lè w vle, ou ka rantre lè w vle, ou ka pale jan w vle, ou ka aji jan w vle. Men depi w vin marye, ou gen mari, ou pa ka aji jan w vle ankò, ou pa ka soti jan w vle, ou pa ka rantre lè w vle, ou pa ka konsa ankò. Paske ou genyen yon moun, yon chèf, yon moun ki bò kote w, e Labib di se pou w soumèt a li menm. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. E jodi a, nou gen yon seri de dam misyonè. Nou gen yon seri de dam dòka. Nou gen yon seri de rèn nan legliz ki okipe gwo fonksyon nan legliz yo. Gen nan yo, depi w wè lè vèy de nwi yo rive, yo pa negosye. Depi w wè lè misyon yo rive, yo pa negosye. Men Labib di, Labib di, Pòl di, se pa Walky ki di. Pòl di, tout sa w ap fè, lè w pa t, lè w jèn fi, w ap fè tout desizyon, w ale kote w vle, w rantre lè w vle, w fè nonb de jou w vle. Men lè w vin marye, w gen mari a, ou pran angajman sa, ebyen tout sa w ap fè, se denakò avèk li e sou zòd li, sou asèptasyon li, e pou pou fè yo. Se pa mwen k ap pale non, se Pòl. Se sa mo soumisyon an vle di. Sa vle di, depi bagay sa yo devan yo, yo pa negosye. Non, Labib di, lè yo poko marye, Bib la, Pòl k ap pale nan 1 Korentyen chapitre 7, chapit 9, Pòl di konsa, lè w poko marye, ou gen 100 pou 100 pou sèvi Bondye, 100 pou 100. Sa vle di ou ka dòmi nan tanp la, men ou ka ale kote w vle, 100 pou 100. Men depi w santi ou pa ka kenbe, ou santi gon selil k ap ba w pwoblèm, se yon èt parèy w, yon gason ki pou bò kote w, enben antanke kretyen ou kretyèn, kèlkanswa denominasyon w, ou pral pran angajman pou w marye avèk yon gason ke w pa t leve avèk li, ou pa t fèt nan menm fanmi avèk li, men se rankontre nou rankontre nan dyalòg nou, nan santiman ou, ou wè moun sa a, ou dakò, ou santi l mache nan san w, kounye a w di w ta renmen pou moun sa a bò kote w tout lajounen. Ebyen, Pòl di konsa, kounye a men sa k pral pase. Kounye a, infwa ke w asèpte pou marye, ou gen 50 pousan pou Bondye, ebyen lòt 50 pousan an, se pou fanmi w, pou mari w. pou pitit ou, pou chache manje, pou fè komès, pou fè tout lòt bagay. Se sa Pòl di. 50 pousan kounye a. 50 pousan pou lapriyè, 50 pousan pou regle tout sa m sot site la yo. Pou okipe mari w, pou lave pou li, pou fè manje a pitit ou, pou fè komès, sa depann de aktivite w ap fè. 50 pousan. Donk, apremidi a, Pòl di fi a dwe soumèt a mari li kòm o Senyè. Pa gen kesyon ou soumèt o Senyè epi mari a li lè li pa avè w, ou gwonde l. Hein? Ou gwonde l. Ou di sa w ap di m la? Ki lòd w ap vin pase m la? Ebyen, menm reyaksyon an Bib la di ou fè fas a mari a lè l ap pale avè w, lè l vle w rete sou zòd li, e lè l vle tout sa w ap fè pou mete okouran, e pou l tande. Se bèl bagay lè yon fi soumèt devan mari l. Sa se fi ki gen lakrent de Dye. Fi ki gen lakrent de Dye a, ou pa bezwen egzote l. Li pastè pa bezwen preche l. Lòt zanmi, vwazinay pa bezwen di anyen, li deja konn sa pou l fè. Lapè Bondye avè w. Donk se sa k fè premye pwen an se Femmes soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Ou pa ka di w ap soumèt au Seigneur ebyen ou pa soumèt a mari w. Lè sa a, Bondye ap gade w ak yon vizaj ki vrèman tris. Èske nou la aprèmidi a? Se sa k fè aprèmidi a, fi a dwe soumèt a mari li. Car le mari est le chef de la femme. Men, vèsè 23, li di, Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église. M ta renmen w ede m preche aprèmidi a. Comme Christ est le chef de l'Église, le mari est le chef de la femme. C'est pas le chef dans le sens d'un bourreau, avèk kout baton w, tankou yon jandam, ou konprann? Non, se pa chèf sa a, e pa konsa. Kretyen pa ka nan kout baton, kretyen pa ka nan kalòt, kretyen pa ka nan mete w ajenou. Non, se pa chèf sa a. Si w konnen se yon chèf konsa ou dezire nan vi w, ebyen, w ap yon fo chèf. W ap wè yon chèf ki tout lajounen e kout boutèy, tout lajounen pakèt ap mare l. Men chèf Bondye di a, sè ke fi a sou zòd w, lapè Bondye avè w. Se nan sans sa. Ebyen, Endouyis yo, Endouyis yo, ki se yon grand relijyon, Ebyen, kisa Endou yo di? Yo pale de fwetman. Lè Labib pale de fwetman e de chèf de la fanm, yo di, yo entèprete, yo di, c'est le chef de, c'est le, sa dans le sens d'un bourreau. Sa vle di depi fi a fè dezòd, ou dwe kale l, mete ajenou, bay sanksyon. Se sa Endou yo di. Non, nou menm k ap entèprete Labib, nou menm ki se kretyen rejenere, nou pa ka di se pou nou aplike prensip endouyis yo, ki di lè Labib pale l'homme est le chef de la femme, c'est dans le sens d'un bourreau. Non, se pa dans le sens d'un bourreau pou kale fi a, pou kalote l, pou mete a. Men nou konnen gen anpil gason, nou konnen gen menm nèg legliz ki fè l wi. Gen nèg legliz ki fwete madanm a yo, lè madanm a yo dezalòd. M konnen gen nèg ki fè l. Men mwen ki rejenere, ki ap aplike Labib, mwen konnen ke m pa nan leve men sou madanm mwen. Sa soti nan tip de edikasyon ke w te leve ladan, jan manman w ak papa w te leve. Si w te leve, w te wè papa w ap fwete manman w tanzantan, enben kenbe l, frape tout tètè l nan panno, enben i gen posiblite pou demen si Dye vle, lè w vin gen madanm w, se menm reyaksyon ou pwodui tou. Èske nou la? Men Labib pale, lòm lan se chèf fi a, sèke fi a dwe soumèt a mari l, comme Christ est le chef de l'église, fondatè de legliz, se li k ap dirije legliz la, ebyen gason an gen dwa lakay la pou l dirije w. Èske nou la? Donk, li di, Or, de même que l'église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent être à leur mari comme, hein, en toutes choses. Tande wi, medam. Li di, en toutes choses, wi. En toutes choses. Menm si se ou ki gen lajan. Menm si se ou ki ka rantre ak manje lakay la, fanm ki soumèt a mari la, gade, lè mari li pa gen lajan, se li ki gen mwayen, se lè sa a i karese mari pi byen pou mari a pa chagren. Lè mari a p ap travay, ebyen se ou ki gen komès la k ap byen mache nan mache a, ou limenna anndan komès la. Men kèk fwa tou, medam yo konn bliye, gen komès ou konn ladan, se mari a ki konn degaje jwenn lajan an, epi voye w nan komès la. Kounye a pandan w ap fè komès la, ou vin ap fè gwo kredi, ou vin gen gwo kredi. Sa w tande a, ou gwo limenna, moun ap vin pran kredi nan men w. Èske nou la? Ebyen, pa bliye se mari a ki te oryante w. Si kounye a, li se yon bòs mason, yon bòs chapant, yon bòs ebenis, yon pwofesè, kèlkanswa domèn dan lavi te ka okipe, si li vin p ap travay, oudimwens li t ap travay nan leta, yo revoke l, oudimwens sa depan de chantye li p ap mache, jan peyi a ap mache la. Jodi a, èske bòs mason prèske fè kòb? Non! Bòs mason pa prèske fè kòb. Paske siman an chè, sab la chè, konstriksyon difisil. Sa vle di pa gen travay prèske. E pa sa? Enben, si se ou k ap travay, si se ou k ap fè komès la, si se ou kounye a mache a, li te pou vann diri, pwa, lwil, kèlkeswa sa w vann nan, petèt rad la ka fè yon ti tan nan men w. Men diri, pwa, lwil la, epis la, pwaro a, gade, yo pa janm pa vann menm, lapè Bondye avè w. Kounye a, si se ou k ka rantre kòb nan kay la, se lè sa a. Fanm ki soumèt la k renmen mari la, lè yo wè mari a te konn pote nan kay la, kounye li pa ka pote. Gade, li, se li k ap rantre tabliye l byen chaje. Se li k ap di mari a, si w bezwen yon ti monnen w mete nan tabliye a, si w bezwen bon byè, ou bezwen bon kouwòn, se gason w ye, gason toujou renmen pou pòch li gen ti kòb. Fanm ki renmen w lan se sa l ap fè wi. E konsa fanm ki renmen w lan, Fanm ki soumèt la k ap viv byen an, gade, li pa menm vle timoun yo, si yo gen pitit nan kay la, li pa vle fanmi l konnen biznis li ap mare. Lapè Bondye avè w. Se sa wi. Li di, medam, se pou nou soumèt. Li di, les femmes aussi doivent être à leur mari en toute circon. Tande, se sa k fè m pale konsa wi, en toute circon. Nou pa konn plizyè sikonstans ki ka rive nan lavi. En toute circon. Lè li pa vo anyen ankò. Lapè Bondye avè w. Lè pòch li pa ka rantre kòb ankò. Se ou k ap rantre. An di sa se pou fè kè kontan. Gen fanm ki tèlman renmen mari yo, lè mari yo p ap travay, pou fanmi ki bò kote yo pa konn biznis yo. Depi yo ranje ak mari an, yo ba mari a kòb. Manti, yo fè kòb la wi. Yo ba mari a kòb pou mari a mete nan pòch li pou moun pa etranje pa konn biznis a yo. Epi yo mete kòb la pou mari a vin bay kòb nan kay la tankou si nou gon yon moun k ap rann nou sèvis, k ap fè manje kèlkonk. Yo bay kòb la, yo ba mari a kòb la pou toujou ba w jwe wòl chèf la. Lapè Bondye avè w. Se pa mari parese non. Si se parese w ye, ou p ap chache anyen pou w fè tout lajounen jwe domino, paske w tande madanm nan komès. Sa li, si l gon do, li gen rezon wi. Wi. Men si se yon nèg ki konn fè efò, sa w jwenn nan w fè l pou pote yon goud lakay la, menm si madanm kòb w la plis, Se pou pa gade sa e pou pran ti sa lap baw la ake jwa. Lapè Bondye avèw. Li mèt se bèy yo te bèy. Li pote baw. Kontan pase men nan kòl di mèsi cheri. Menm si sa w gen nan pòch w la li plis wi. Sa vle di se pou soumèt a mariw an tout sikonstans. E tout fanm ki pa soumèt a mariw to ou ta. Lesyèl pral ba w yon chatiman. Lesyèl pral kale w. E sa k fè, Nèlta, m panse ke si aprè tout eksperyans sa yo, Nèlta deja konnen prensip yo pou l soumèt a Ale, Alexis. Lapè Bondye avè w. Se pou nou soumèt avè. Li di nan vèsè 25, Mari, aimez vos femmes, comme Christ a aimé legliz et s'est livré lui-même pour elle. La, mesye, nou sou nou. Madanm, men mesye a renmen madanm ou, lapè Bondye avè w. Tande, nou gon mòd, nou gen defo mesye. Lè madanm nan sipòte nou, nou pa gen yon goud nan pòch an nou, li sipòte nou. Kounye a kan nou vin jwenn yon djòb, kounye a n ap rantre kòb, pòch an nou cho. Se lè sa a, nou wè madanm lan, li gen tèt kwòt. Li gen tèt kwòt. Se lè sa a, Nou wè figi l manke dwat. Lapè Bondye avè w. Paske medam yo nan lari a, kan yo tande se yon mesye mari w ye, ou gen kòb, y ap file w tankou lè w ap voye ze nan lanmè, ou dèyè pwason. Se konsa yo fè w wi. Sitou avèk le tan. Sa vle di, se pou w renmen madanm ou, menm lè li mazora. Se pou w renmen l, lapè Bondye avè w. Menm lè jèy ap fè twalèt, se pou w renmen l, lapè Bondye avè w. Menm lè w pa ka bay randman ankò, se pou w pase men nan tèt li. Menm lè w pa ka bay sèvis ankò, men se pou w montre l se pa ou k ta vle, se lanati, se le kò fizik. Men yon bon grenn, yon bèl grenn bo bay, yon pase men nan tèt li, ou grate, menm si w pa ka reponn ankò, men l ap pran kou, l ap pran kouraj. Èske legliz la la? Li di fanm, renmen mari w, e mesye a, renmen madanm ou. Se pou toujou ap di cheri, je t'aime. Menm lè w pa ka reponn ankò, di d'où es-tu? Hein, je t'aime baby. Konprann? E pou toujou pale fransè. Defwa toujou chache. Kèk fwa si mari w ap chache w pa di jalou. L ap fè twòp tande. Gen lè se yon lanmou ki nan kè l, li pa vle tanzantan li bo w. Depi w wè reyon w, ou se yon reyon limine w ye pou li. Sa vle di se pou l chache w menm. Lapè Bondye avè w. E si l chache w, pale avè l. Si w wè li emosyonèl, se pou w fè ti pale avè l. Di se pa anyen n ap regle chouchou. Depi w pale ak gason an byen, la menm li soumèt. Lapè Bondye avè w. Depi w pase men nan tèt li, la menm li soumèt. Li di mari, renmen madanm w. Mesye se pou nou renmen madanm an nou. Èske nou konprann? Renmen madanm ou. Yon sèl mari, yon sèl madanm. Se pou renmen l. Pa wè lòt. Èske w tande Alexis? Èske w konprann? Lè w wè lè w fin marye la, ou wè lè w ta pa janm. Kon ou fin marye w ap wè gen pèsekisyon. W ap wè kòmanse gon seri de medam ki t abitye avè w, te konn vwa kòman w ye. W ap wè kòmanse di vwa kòman w ye, menm reponn yo p ap reponn. Paske yo tande w ap marye. Èske w la? W ap wè gen sa k ap di w Alexis, ou pa wè se pa mwen ki te merite bag la. Se sa yo pral di w. P okipe yo! P okipe yo. Se pou w renmen madanm ou. Chak fwa w parèt, se menm mesye yo konnen Papito, yo bay tout tip de non. Bon, ou menm se Alexis, madanm nan pral dwe rele w, kounye a non w chanje depi jodi a. Se Sisi. Èske w konprann? Se Sisi. Èske w konprann? Konprann? Kounye a ou pa nan Nèlta ankò. Wi, ou pa nan Nèlta ankò. Se Tata. Èske w konprann? Èske w konprann? O, si w pa vle di Tata, lè w di Tata, nou ta vle di lòt jan, ou di, hein? Nan monchè, Tete. Se pa Tete, monchè. Nènè, Nènèl, konprann? Nèl, Nèl, Nèl. Konprann? Nèl. Se Nèl. Ou pa nan rele Nèlta ankò. Depi jodi a, se Nèl. Nèl. Ah, men mwen wi, Sisi. Èske w konprann? Se Nèl, Sisi ou Tata. Èske w la? Se konsa dwa w ye. Se pou toujou fè l santi l ap viv. Ou konprann? Se pou toujou fè l santi l ap viv, pou toujou ap manyen l. Toujou ap di cheri tu es belle. Ou konprann? Ou konprann? Tu es la prunelle de mes yeux. Ou konprann? Se lè yo di w prunelle de mes yeux a, plim je yo k ap bat la. Se konsa l ye. Èske w wè? Paske prunelle yo gen anpil valè. Èske nou konprann? Donk se sa aprèmidi a. Afin que de faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable. Il dit, c'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Menm jan ou renmen kò w, tande, Alexis, ou dwe renmen madanm ou menm jan. M konnen sa. Paske ou dyaloge avè m nan semèn ki sot pase a, m gentan wè ou renmen madanm nan, ou vle e pou w fè yon wout avè l. Lapè Bondye avè w. Donk, menm jan ou renmen pwòp kò w la, Alexis konnen ou pa ka nan sere. Ou konprann? M pa konn kòman w t ap viv avè l. Ou pa ka nan sere. Se pou toujou gen rès monnen lage sou tab la. Èske w konprann? Si kòb la, kay la gen timoun ki dezòd ki renmen manyen sèlman. Men, ou avè l dwe gon kote sekrè. Èske w la? E pou de, nan yon bagay m renmen mesye yo di konsa, a cheri, ou konn kote kòb la ye. Pa anniye m la non, m pa ka santi m ka leve. Ou konn kote l ye. Medam yo renmen sa. Ou konprann Alexis? E fi yo renmen sa ankò Alexis, lè ou fin ba yo kòb pou yo fè manje. Lè w ap manje sou tab la, yo toujou ap vin pase bò dèyè w, ou pa gen 50 goud ankò nan pòch ou. Malgre sa w bay la a te yon bon bagay wi, fi toujou bezwen yon ti dènye ti rès. Swa sik la manke, li toujou gen yon 50 goud li bezwen nan pòch ou. M panse ke aprèmidi a, ou ka fè sa yo. Ou konprann? Donk renmen madanm ou. Pa nan goumen ak madanm ou. Ou konprann? Pa nan bay kalòt. Èske w konprann? Pa nan bay kalòt. Si w wè li fache, li gon emosyon, pito w fon ti deplase kite kay la paske fi emosyonèl. Epi aprè kèlke minit wa tounen ankò, olye w ap nan bay repons, w ap nan gade ak yon rega, w ap di pawòl. Èske nou konprann? W ap di pawòl ki ka fè l tris. Se pou w anpeche sa yo. pou w kapab viv byen avèk li. Comme leur propre corps, celui qui aime sa femme et s'aime lui-même. Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église, parce que nous sommes membres de son corps. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair. Èske nou la? Donk, pa gen kena pou moun marye oubyen mari w pou nan kena. Non, pa gen sa. Une seule chair, nou, une seule chair. Ou gen kanè, mari a pa konnen yon goud ki ladan. Hein, komès la ap moute, ou tande w nan gwo sòl, ou touche sòl 15 mil, 20 mil, 10 mil, 40 mil, mesye a pa konn anyen. Hein? Non, madanm lan pa konn anyen. Se fanmi w ki konnen biznis w. Sa Labib kondane l. Èske w konprann? Kòman nou se yon sèl li ye. Èske w konprann? E gen bagay n ap diskite aswè, pa diskite devan timoun. Se pou nou diskite a de oswa kite kay la, al chita yon lòt kote pou n diskite. Pou timoun yo ka pran bon levasyon de la pa de nou menm. Èske nou la? Donk se sa e m te gen pou m di nou aprèmidi a. Et dans le verset 31, il dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Ce mystère est grand. Je dis cela par rapport à Christ et à l'Église. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même et que la femme respecte son mari. Dènye pwen an, le respect mutuel. Respekte mari w. Ou pa ka tout afè w pou ap rele zanmi, pou ap rele fanmi, pou ap rakonte biznis w, pou ap derespekte mari w, pou tout vwazinaj ap kanpe ap vin asiste. Ou pa ka joure madanm ou pou tout vwazinaj ap asiste, w ap fè y wont. Ou ka fè l anvi soti. Ou tande mesye? Nou ka fè l anvi soti deyò, e pa kapab y wont. Gen etap ou rive nan lavi ak madanm aw, ou pa ka nan fè madanm aw wont ankò. Se pou kontwole emosyon w, kontwole la jalouzi a, paske li ka fè w fè gwo dega. Se lè w fin fè epi w ap gade, kounye a ou menm w ap pran konsyans. Se anvan ke nou aji, fè apèl a la rezon. Èske nou la? Se pou nou yonn padone lòt. Yonn padone lòt. Lè madanm lan fè yon erè, ou te fè yon erè, se pou padone l. Goumen pou padone l. Menm si ou bliye difisil, men goumen. Menm se pou l'amour de l'évangile, menm se pou l'amour du foyer, pou fanmiy lan, pou timoun yo, pou vwazinaj yo. Si mari a te fè yon bagay, se pou padone l. Ou pa ka kenbe bagay la la kòm yon rankin. Ou pa janm vle soumèt e tande e akòde padon a mari w oubyen a madanm ou. Ebyen se li di konsa, fanm respekte mari w. Se pou nou respekte mari nou. Menm lè w gen kè fwa, li gen dwa fache. Ou santi chèf la move. Olye pou w bay repons, pou w angrave dyèl la. Tande medam, olye pou w angrave dyèl la, kòm fanm kretyèn tou, ke le pli souvan, Kite y pale, kite y pale, kite y pale. E yonn nan bagay gason gen, gen gason ki gen defo wi. Pandan ke malerèz la wè w ap pale, li vle deplase pou al kote yon moun, li fè konseye ak yon bagay. Chèf la konn di w pa fè yon pa. Se pou w rete, se pou w rete la, sa vle di w ap pike y nan kè, w ap pike y, li pa vle moun konnen biznis ey. Èske nou la? Fò w aprann metrize emosyon w. Emosyon ka fè w voye baton. Emosyon ka fè w fè voye wòch. Apre sa se lè w fin kase tèt a moun epi w ap al regrete. Anvan sa rive w, se pou w metrize. Èske nou la? Donk aprè midi a, medam, an nou respekte mari nou. Konprann? Respekte mari nou. Se pa lè w di vouzan. Se lè sa ou derespekte non. Gen plizyè bagay. Se pou toujou bay plas li. Ou konprann? Se pou toujou bay plas li nan sosyete a. Se pou toujou bay plas li nan lavi a. Se pou toujou santi ke lè y bò kote w, konprann? Se pou nou swanye langaj nou, medam e mesye, mari e fanm. Swaye langaj nou! Pa di madanm w nenpòt boul betiz. Pa di mari w nenpòt pawòl tou ki pou fè lè chagren. Kèk fwa medam, se nou konn voye mesye ay gen lòt fanm. Se konpòteman nou ki konn fè mesye a ay gen lòt fanm. E nou konnen tout lòt fanm deyò yo, kisa yo ye? se kouto de bò yo ye, yon razwa yo ye, yo file. Paske, m ap di nou defo tout gason, menm mwen ki pastè la k ap preche a. Depi w fè mari w bagay ki dwòl, ki fè i gen chagren, ki frape nan kè, lè w wè i, si gen zanmi i konn pataje avèk li, l a pwale, l a pwale lè i rakonte zanmi yo. Ou wè lè i rakonte zanmi yo, ou konn sa, gade, menm zanmi an ka bay bèk konsa, li te di, a, m te wè sa pou ou. L ap bay bèl ti pawòl, bèl ti pawòl. Gade, gen nèg ki konn pa manje lakay la, menm rad yo konn pa lave lakay la. Kèk fwa w pa konn kote rad la ale. Li konn di w se yon sè k ap lave pou li, kèk fwa se pa sè k lave pou li vre. Se yon lòt wi, ki te anvi pran nan men w. Lè li vini, tout gason se, men, m ap ba medam yon ti sekrè, depi kòmansman an. Mwen mesye, se mwen k ap preche wi. Mesye yo pa mal pou dòmi. Mesye yo pa mal pou dous. Ou konprann? Mwen pi gwo defo manman m te ban m, leswa, anvan m kouche, fò y pete bouton nan tout kò. Menm si pa wè bouton, fò y pase zongèy. Sa fè m dòmi dous, m santi m byen. Men gen defwa somèy pran m. Gen defwa, gen lòt bagay ankò. Gade, manman w, gade, nan ti jèn gason m wi, l ap grate cheve w, li pase plim poul nan zòrèy mwen, nan ti jèn gason m wi. Sa vle di si mwen pa ka konfi, i pa ka fè sa pou mwen, i pa gen afeksyon. Se bagay k ap fè m soufri tout rès vi an m wi. Ebyen mesye, mesye yo se konsa yo ye, pase men nan kwa yo, pase men nan tèt yo. Men si e wè yo te andyable depi w kòmanse pase men dèyè kou gason an, l ap dous. Ou tande medam? Ou tande sè Delta? Lè w wè Alexis move. Depi w kòmanse pase men dèyè tèt li. Ou konprann? Kòmanse pran, kòmanse pase zong ou dèyè tèt li. Men si w wè l ap fache, pa okipe l. Li mèt te fè w yon kou, pa okipe l. Li pa fè w de ni twa. Paske depi w kòmanse pase men dèyè tèt li, dèyè kou li, konprann? Epi pran de kout bwa w, epi lage sou de zepòl li. La moun ka fèmen bouch li. La men Bondye avè w. Se kèk fwa se teknik nou pa konnen ki fè nou mesye, mesye chache lòt fanm. Ki fè kounye a yo ban nou kotri, se nan tanperaman nou, nan konpòteman nou. M espere ke Bondye kapab fè nou konprann e pawòl sa yo aprè midi a, Nelta e Alexis, e ou menm ki poko marye, e ou menm ki yon ti jèn k ap vini, pou kapab aplike la parole de Dieu. Respekte mari nou. Se pou fi yo respekte mari yo jiska lamò. Jiska lamò ou dwe respekte mari w. An tout sikonstans. Respekte mari w. Pa bay pawòl, pa ba moun biznis ou, pa fè moun konnen biznis ou. Fè rakonte biznis ou, biznis mari w, menm si pa t gen kòb, menm si pa t travay, pa rakonte moun biznis ou. Pran kè, paske jodi a li pa t travay, Bondye ka bay travay. Toujou respekte li e m kwè ke Bondye ap beni w e w ap grandi e w ap vin pi bèl toujou. Plis yon fi respekte marèy, se plis li vin pi bèl. Lapè Bondye avè w. Plis yon fi respekte marèy, se plis li vin pi gwo. Lapè Bondye avè w. Plis yon fi respekte marèy, se plis pòt benediksyon ouvri pou li. Ke Bondye beni nou, ke l ankouraje nou aprèmidi.